w pap tande mizik sa nan moman an, ou just raz. Se pa jalou li ye cheri mwen jis ap pwoteje w. Se. Madanm ap rele m talè fòk mwen kite w. Wap kite? Map revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis album vre men pi fò se album foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kach. Ok ok salut tout moun sa kap fèt Jodi a la m pot yon video pou nou kote m vin pale nou de Florence li menm ki tap danse sou yon mizik Blondedine Ferdinand fè ansanm avèk J-beat e answit m pral pataje yon bal ke Florence li menm li tap jwe avèk Sweet Micky yon fason pou kapab wè kijan li menm li tap pase nan bal sa. Kòm dabitid anvan nou bay twòp detay nap mande w si w poko fè sa pa bliye abòne avèk chanèl lan kijan w kapab fè sa wap gade adwat ekran w lan wap wè yon ti bouton ki an wouj ki make subscribe oubyen s'abonner. Lè w fin klike sou li, w ap klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab resevwa yon alèt a chak videyo ke nou lage. Lè konsa ou p ap pèdi youn ditou. Kounye a nou pral antre dirèkteman nan aktyalite nou gen pou jodi an. Se pa jalou m jalou, se jis amou m damou ouh eh. Oh my God. Se renmen m renmen ki fè w ka wè feblès an mwen. Si w pap tande mizik sa nan moman an, ou just raz. Se pa jalou li ye cheri mwen jis ap pwoteje w. Se renmen m renmen. Mezanmi, I wanna thank all the 400 people that's watching me. Thank you so much tout 400 moun yo k ap gade m nan. Mizik sa just the bomb right now. Thank you so much. Can you put it down? Guys, I got my mother-in-law watching me. So I can't say too much and I can't do too much because she's right there. I want to thank all the 428 people watching me. Merci beaucoup. I love the music. Mwen renmen mizik lan a mort. Mizik lan just bon. M ap bay J-Beatz tout kredi, Blondie tout kredi. Mwen menm mwen te konnen l te konn chante. Se nou menm ki pa t konnen. You know? So, thank you, thank you, thank you. It was a pleasure pou m tande l avè nou, danse avè nou. Now, I want. Ok fanatik eto pou mwen yo, jan nou sot gade an, se konsa Florence li menm li tap enjoy li sou mizik sa ke Blondedine Ferdinand fè ansanm avèk J-Beatz lan. Mwen panse ke 2 medam sa yo se 2 medam ki gen on bann posibilite devan yo, si yo ta mete tèt yo an amoni ankò, yo kapab ale pli lwen anndan mouvman sa ki rele Etchenn May lan. Mwen panse ke yo kapab fè plis kòb. Anvan nou antre nan twòp detay, nou pral kite w swiv on ti lyrics de Florence, paske nou konnen Florence li menm ki gen yon pwojè an kou ansanm avèk atis sa ki rele Blaze One. So, ann swiv lyrics yo, apre sa n ap tounen pou prestasyon sa ke Florence li menm li t ap bay ansanm avèk Sweet Micky. Pa bliye lè w fin gade prestasyon sa, ou kapab kite kòmantè pa w nan espas ki fèt pou sa anba videyo an, pou di kijan Florence li menm li t ap byen pase oubyen si li t ap mal pase tou. Ou di yo ke w vini. Non, sa avèk mwen w ap pale. Ou di moun yo ou vini, èske w vini vreman? Èske w la? Ou wè m la? Èske m pa la? Wi men la w la, ou la, ou la, ou la, men èske sa vle di ke se vini ou vini? Wi, m vini. Tout moun ki wè Florence vini, yo bat bravo pou Florence, silvouplè. Flo Nation, Flo Nation. M ap raple nou, sa w gen. Li pa vini, mwen wè l la. Ou di l pa vini, mwen wè l la. Si w ka pwouve m li pa vini, pwouve m. Ou ka pwouve m. Antouka, Flo la avèk nou, nou gen anpil fèt ke n ap fè pou rès fen dane an. Nou gen 31 desanm ann Ayiti, w ap la, w ap gentan refè, Flo. Yes, m ap gentan refè. Ok, nou gen le 3 nan New Moving, Kafou. Kafou. Nou gen le 4 nan festival la. Plaza. Yeah. So, fò pran ti repo, wi. Men nou kontan wè w la. M ta renmen fanatik yo bat yon gwo bravo pou Flo la. Yeah. So ou la avèk nou, men ou pap chante aswè a, ou pap chante. M pap ka chante. Ok, alright, alright. So nou poze, Flo avèk mwen, se menm nou menm nan. Florence se on fanm li ye, se on fanm li ye, mwen m se on bouzen m ye mwen. Yeah. So se, nou pa gen pwoblèm. So m ap fè bagay yo pou, m ap fè bagay yo pou. Antouka, m ap tann Florence anfòm lan sante pou l wonfle nou. So, Stéphane, Stéphane, you might have to do this party over, man. Because the people, m ap pale ak kaka, l ap fè yon lòt bagay, man. Ki pwoblèm ou la? The people were expecting Flo, so we might have to do this one over, okay? Stéphane pa vle m ale san m pa chante. Il ressemble que m pa gen le choix. What you doing? Site non m. Site non m. Site non m. Fò w ka site non m. Site non m. Site non m. Site non m. Fò w ka site non m. Big bad, fanm nan djanm e li gen kach. Li anfòm e li gen tach. Moun pa ka mande li match. Fè yo kouri lè yo wè m. Bouch ap fè sòs yo vle bwè m. Pa vin pè m. Hey. Tout sa k t ap rele mwen bitch. Yo pa gen kòb ke the bitch. Yo pa gen swag ke the bitch. So got N, I to the bitch. Site non m. Site non m. Site non m. Fò w ka site non m. Site non m. Site non m. Site non m. Sa k pa t kwè, sa k pa t wè, di yo pou vite se makakrè, pa ka kwè, lèzòm lage nan fè sa makak fè, depi yo wè m site non, depi Flo lage se bon, mouchwa ogou m avèk bon, pale Chinese chen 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 chon, bitch, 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 Evakye. Site non. Site non. Rete Site non. Fò w ka site non. Site non.